Bonjou tout moun, jodi a la nou nan Fondasyon Menaem, kote ke nou te reyalize k t ap fè yon trè trè bon travay nan depatman Sid avèk Grandans. Nou la avèk youn nan responsab fondasyon an la ki pral ba nou plis detay sou sa. Sètadi sa e 27 komin ki gentan voye fòmilè vini, men gen plis de komin toujou wi ki ap fè, k ap fil papye. Men lesansyèlman, sa yo se sa yo ki devan, donk m ap verifye la pou m kapab mete sou sistèm nan e pou nou kapab a voye moun ki kalifye yo nan biwo santral la nan Larisi. Il fallait que biwo santral la resevwa moun ki kalifye yo. Ap nan nòmalite. E, tankou w ap gade, sa se pòt a piman. Sa se pòt a piman ki gen gwo, gwo bwat katon. Sa se, ok, talè. Sa se tibiwon. Sa di, m kwè tibiwon genyen 2072 fòmilè ranpli. Men, sepandan, gen yon seri de zòn tou ki genyen yon santèn pèsòn, 500 pèsòn, eksetera. Fò m ta demoute bwat sa yo. Sa se twazyèm seksyon de Bomon. Twazyèm seksyon de Bomon. Tankou jan m ap di ou, gen yon seri de, tankou gen yon seri de moun ki ranpli fòmilè, men ki gen chans gen dwa pa kalifye, la rezon pou lakèl, paske gen pa gen sinyati chèf leta. Pa egzanp, tankou m ap montre w byen, nou mande pou ke swa kazèk oubyen azèk zòn nan, oubyen majistra zòn nan, oubyen yon prèt katolik bay moun nan sinyati. Sètadi, mwen menm pèsonèlman, donk m pa konnen e vrè viktim yo, se moun ki nan zòn yo tankou kazèk lan, si kazèk lan wè ke ou se yon vrè viktim, ilè vrè, donk ou nan nesesite kay lakay ou kraze, sètadi se nòmal donk pou l ba w sinyati a. Majistra kominal la, se nòmal donk pou l ba w sinyati a. Èske w ap konprann? Epi genyen si kazèk lan, oubyen majistra, oubyen azèk la pa ta deside bay moun nan sinyati, ebyen, prèt katolik lan li menm, se yon chèf li ye tou, li kapab deside bay moun nan sinyati, la rezon pou lakèl, paske chèf sa yo pral gen eleksyon touswit, petèt moun sa yo gen dwa rantre nan sa ce qu'on appelle la politique avèk yon seri de moun nan zòn nan, kòmsi si w pa t mache avè yo, yo p ap ba w sinyati, anyway, ou konprann? Sètadi, nou oblije valide e prèt katolik lan kòm yon gran chèf ki dwe e pèmèt moun sa a kapab jwenn fòmilè sa a, kapab jwenn kay la. Sa di, tankou jan ke m di, n ap bay popilasyon an yon mezon, si kay la 2 chanm a kouche, sa pral depan de ki kantite moun ke li menm li genyen k ap viv, ki t ap viv nan kay la avè l e k ap viv. Donk, nou dwe ba li, si l gen 2 chanm a kouche, n ap ba l 2 kabann, yon salon. Pa egzanp, n ap bay kay la, n ap bay yon kay ki gen kwizin, e yon salon, 2 chanm a kouche. Si moun nan gen plis de pèsòn k ap viv avè l, donk nou gen enterè pou ke nou ba li 3 chanm a kouche. Èske w konprann? Men, m tyen aske chak moun k ap benefisye yon kay, donk ou gen sansibleman de 4 santyèm tè pou resevwa kay la. Paske m vle fè modèl ki sivilize, menm jan avèk kay k ap fèt nan Kanada, kay k ap fèt Ozetazini, Lafrans, Larisi, kòmsi gen de bèl mezon k ap fèt. Èske w konprann? Donk, se sa yo donk pou nou genyen. Sa vle di m pa t vle konsidere moun yo kòm paran pov tankou jan sa lòt yo, lòt ONG 2010 yo, 2010 te bay, eksetera, wè yo krache sou chans Ayiti kòmsi m ta di w, yo konsidere w nan, tankou nan yon kritè de pays les plus pauvres. Èske w konprann sa m di w la? Sa di se yon modèl fonksyònman tankou yo kreye pou yo bay de peyi nwa, de Afriken, kòmsi pou yo moutre w e ke ou pa sou anyen. Èske w ap konprann sa m di w la? Men mwen menm jis m vle chanje, m vle chanje estrikti, m vle chanje modèl, èske w konprann? Donk pou nou gade wè si nou te kapab bay peyi a yon bon figi, paske bagay yo pa ka rete konsa. E si w ba popilasyon an yon kay, si w ba popilasyon an yon kay, ou mèt konnen kay sa w ba l la, se li menm l ap kenbe pou 20 tan, 50 an, si l genyen l. Èske w konprann? A di si w ap ba l yon bagay, ba l yon bagay. Èske w konprann? Ba l yon bagay. Sa se fòmilè moun nan gen dwa pou li, ke li ranpli a. Sètadi, Fondasyon Menahem pou rekonstwi Ayiti de manière durable, se non moun nan, prenon ni, eksetera, adrès li kote ke li, adrès li, eksetera, komin kote ke l ap viv la. Epi la, ka yon kesyon mande èske li pran vaksen kowonaviris la deja, èske li te gentan, èske pandan tranblemann de tè a donk li te gentan lwe yon kay jis pou ke li rete, bon. Èske l ap travay, eksetera, konbyen pitit ke li genyen, konbyen moun ke li genyen k ap viv avè l. Sa a, si w gade la, sa se majistra, sa se sinyati majistra kominal la, si e sèlman si l vle bay sinyati. Sa se sinyati moun ki nan nesesite kay la, sa se sinyati kazèk la oubyen sinyati prèt katolik la. Sa vle di, men kanmenm, si toulè twa deside bay sinyati pa mal, men si on sèl bay sinyati, tout bagay ap mache. Sa w ap wè la, si ke moun nan gen yon rapò, donk li vle poze, li vle bay, li kapab bay li an 6 liy, e sesi. Si li te deja aplike nan yon, pou yon lòt kay, nan yon ONG, sètadi li pa nesesè pou ke li rantre nan Fondasyon Menahem kòm moun ki benefisye kay. Paske moun nan pa dwe gen 2 kay, eksetera. Sètadi, y ap, n ap jis ba l on kay. Sa se modèl mezon ke n ap bay yo sa a. Sa a se si moun nan rete, abite nan yon pozisyon kote ki nan plèn, kote dlo, kote ki nan yon tè bas, ki nan plèn, sètadi lè lapli tonbe, dlo a ka baze, epi moun nan ka jwenn yon modèl mezon konsa. Si w gade nan fòmilè sa, w ap wè, sa se si moun nan abite nan yon mòn, paske w konnen Ayiti se mòn ki fè l nèt, a di moun nan abite la nan yon mòn kote ke tè gren, tè grennen, eksetera, fòmil tè, sa ce qu'on appelle sab oubyen tif la, ebyen l ka jwenn yon modèl mezon konsa. Dezyèm modèl mezon se si moun nan toujou abite nan mòn toujou wi, men dè pwovens yo, jan w fas, jan w konn wè kòmsi w al an pwovens, jis ou moute mòn men sou tèt mòn nan, donk ou jwenn yon ti, ou jwenn yon ti pozisyon ki konvenab donk ou kapab rete. Èske w konprann? Sa se yon zòn trè espesyalman si gen dlo. Èske w konprann? Sa vle di si gen dlo, pa egzanp, m konn al nan dè vil wi, tankou o Kap Ayisyen, m jis m konn wè lè lapli tonbe epi dlo a tou pran tout lari a pou li nèt. Se yon modèl kay konsa ke moun nan kapab benefisye. Anfèt, pou w ranpli fòmilè a se pa difisil menm si moun nan pa konn li a ekri, donk li kapab pran yon moun, men le pli enpòtan se Non, le plus important, se ke moun nan genyen yon bout foto pou l pa jwenn yon kay 2 fwa, donk li gen fotokopi yon pyès idantite l etc. Avèk sinyati chèf otorite donk ki bò kote l lan ki dwe ba li l. Èske.